Mezanmi, mezanmi, nou vini pi dwat toujou ak twazyèm pati a, kote Zoplimo tonbe nan bòkò. Bon, mwen m pa konn sa k ap pase menm, men an nou swiv sa n ap gade la a, se yon pati nan aktè yo ki fè pati feyton sa, Tonton Zoplimo tonbe nan bòkò. Man. Gad kòman nèg mwen yo lage m mesye man. Shit! Chak, sitou pou patnè m nan man. Chak jou ti bredjenn ap pase nan zòn nan man. Misye plen lajan nan pòch li man. Gen de pafwa m bezwen kenbe misye man, m fann tèt li epi m pran tout sa k nan pòch li wi man. Akoz patnè m nan pa la man, m oblije solo wi man. Shit! Shit! Kote misye ye la man? Shit! Shit! Misye lage m nèt wi man. Ou wè fò m jwenn a misye wi man. Ou wè pou nou ka plen tèt piti a epi pou nou pran tout sa k nan pòch li wi man. Shit! M pa renmen sa menm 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 non man. Shit! Menm tèt mwen m pa santi alèz non man. Oh! Depi m maten w pa wè kòb manje a. Mwen menm depi m maten m pa wè kòb sigarèt mwen la hein. Sa w ap di m la ou menm? Konn sa k ap pase manzè la non man. Ap di m konsa, oh, n ap kite, men se pou nou kite menm se ou menm k ap fè m pase tray konsa hein man. M te sipoze ti milyonè deja hein. Ap vin di m konsa man. M pa nan bagay konsa non man. Wè si w vle la wè tout pran ti pakèt ou oswa di m pran pakèt mwen m soti wi man. Paske m pa nan bagay konsa de ke bagay w ap fè m pale bagay bouchèt ou la wi man. Wè swa ou tann mwen m brase lari a oswa men ban m vag nan debou. Da, da, da ou pa madanm mwen ankò, m pa nan bagay konsa, m pa nan bagay konsa. M pa nan bagay konsa non man, ap fè bouchèt, m pral brase lari a. Wè si m wè mesye m yo la man pou m brase lari a man, paske kote m wè ti madanm sa ap pale anpil nan zòrèy mwen la man, m pa nan bagay konsa non man. Shit. Syè, konpè Zoplimo menm menm, granmoun sa m pa janm wè l nan domino anba menm. Men m pral lakay la la, granmoun nan dwe m yon bann vye domino. Ki kote Zoplimo ye la? Zoplimo! Zoplimo! Zoplimo wi! Oh, oh, m pa, Zoplimo! M pa fout granmoun lakay mwen, ki moun ka fout kòne nonm konsa? Oh, dènye modèl k ap rele w. Oh! Dènye modèl. Mon konpè dènye modèl. Dènye modèl k ap rele w. Oh, mon konpè dènye modèl. Wi, se mwen menm konpè mwen dènye mwen. Se mwen menm konpè dènye mwen. Se mwen konpè dènye modèl. Oh, mon konpè. M pa wè w menm konpè ki jan w regle. Mon konpè. M pa wè w menm nan mwen an. Se mwen k pa wè m nan lari a wi konpè. Non, m nan mwen an la, se sèl nou nou la. Konpè, nou la se sèl jwe domino. M si tèlman te bezwen w la konpè. Di m non konpè, ki sa k regle menm konpè? Oh konpè, gran papa m revoke m wi pou m bòkò wi, m bezwen w mon konpè pou w ka travay ansanm avè m. Enben pa gen pwoblèm konpè, m pa gen pwoblèm. M kontan wè w n ap pral travay ansanm. Anben n ap pral travay, se nan badji a la pou m N ap travay pou nwa yo manje, pou nou bay nèg yo pwen. Pa gen pwoblèm. N ap pral travay. Men badja wi konpè, jan w wè la. Oh konpè! Wi. Ah non, ou gen nan kò ougan la. Ou gen nan kò ougan la. Anben, n ap travay kanmenm. M ap rantre w ap chita atè, w ap chita wi konpè. Pa gen pwoblèm, n ap pran konsa konpè. N ap travay. Wouy, kounye a la. Depi kilè w ougan la menm? Oh konpè, sa fè bon kèk tan wi konpè. An sa k fè m pa janm wè w nan domino anba? M pa desann, yo pa vle kite m mache. Li gen moun k ap pale pou mwen tou konpè. Enben konpè, ou manyen anpil kòb la wi. Pa manyen anpil kòb. Wè ti figi w ki piti a la, m ap fè figi w gwo. Pa gen pwoblèm konpè. Sèl nan souse zo. Ou pa gen pwoblèm konpè. Pa gen pwoblèm. N ap travay pou yo. Wi konpè. Pa gen pwoblèm Zoplimo. Ok konpè. Ou konnen sa granmoun nan pa bon konpè. Gade Zoplimo mesye, gade, gade, gade. Ah konpè. M pa konn sa k ap pase konsa. E pa pou dat m sot lakay bòkò sa, li di m l ap manje pitit la pou m ka gen lajan. E men kèlke jou ap moute m poko janm ka wè lajan menm. M bezwen konn sa k ap pase e men pitit la menm chita la l ap viv, l ap pede manje lajan nan men m. E fò m tire lajan sa yo. Non, fò m al kay misye pou m al konn kisa k pase. Paske mwen fò m rich kanmenm mwen menm. M pa ka konprann sa, kisa misye ap di m, on travay fin fèt, m peye w lajan m, ou di m l ap manje pitit la pou mwen. E mwen m pral lakay misye. Swa misye manje m osinon l manje pitit la. M ap wè sa l pral fè kounya mwen menm. Non, m pa ka chita gade bagay yo konsa. Fò m fon kout leve m ale. M pral lakay misye pou m ka konn sa k ap pase mwen menm. Paske fò m konn sa k ap pase. Jodi m jodi ou fè yon gwo pwen. Si m vle m ka disparèt wi la ak mouchwa sa la. Papa! Si m di konpè. Mwen di konpè. M pa bezwen lanmen nan men w, m pa bezwen lanmen nan men w. Sa fè sa pitit mwen. Paske m pa ka bouf fon travay pou mwen, m peye w lajan m ba w manje w timoun. De jou an jou pitit la ek pi gra l ap vin pi gra, w ap jwenn vyann. M peye w lajan, ou sipoze manje timoun nan, mwen m bezwen rich mwen menm. Sa w gou w ap pale? Ou pa yon moun atè a la? Mwen m bezwen lajan, m pa bezwen pale de ki moun mwen atè a, m pa bezwen konnen. M peye w lajan, ban m lajan. Anben chita la m ap frennen pou ou kounya la. Ki chita w di m chita, mwen e lajan m bezwen parèt devan m la kounya mwen menm. M bezwen rich mwen menm. Chita pitit gason m. Chita pitit gason m. Èske w rekonèt nèg sa? Non. Anben poukisa w vini w ap fè kout bouch sa yo konsa? Lè m te vin la m pa t wè moun la papa. Mwen m pa e lajan m bezwen. Kòb mwen deyò m bezwen lajan mwen menm. Ou pa te ka wè moun la non. Anben wè jodi a la, kou midi 30 lapit l ap mouri. M sipoze wè sa. Si sa l pa bon m avè w. Anben oke pitit, m ap al travay pou ou. M ta renmen sa. Oke. Dènye modèl w ap al chante pou moun yo. Pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm papa. Nou pral chante pou yo. Nou pral rele gwo lwa nan bouk la. Pa gen pwoblèm. N ap pral take pitit la tou moman la. Si sa pa ka vin ba w pawòl sa la nan bouk la. E m konnen ou s on gran ou gran. Ou pa gen pwoblèm. E m konnen w travay. Ou pa gen pwoblèm. N ap al travay pou misye. Aye! Gade gwo lwa yo nan vilaj nou an. Dènye modèl la travay pou lwa yo. Gade pitit gason m. Sa k ap bay la? Nou la. Nou la papa. E ou ti gason? Ban m travay pou ou pitit gason. Men jete yon ti gout dlo la gason. Site non a pitit gason an. Twò piti a ti mwen m pa nan bagay sa. On sèl fwa l ap tounen bat mwen la menm mete nan kòlèt ou pou lajan m nan. Lajan m nan andeyò twòp mwen menm. Shit! Pitit gason an fache vre wi mesye. Pitit gason an fache wi mesye. Anben dènye modèl n ap voye tiye pitit la pou li. Pa gen pwoblèm papa. N ap pral fè travay la. N ap pral fè travay la. Ayibobo. Ayibobo bon lwa. Ou mèt kenbe. Ayibobo. M pa konn laka pèsonn. Ay dèyè pote ban m. Prese. Ay dèyè pote ban m. M pap tann 3 minit la ankò. Vin ak zonbi a ban m. Kot pitit mwen yo toujou mesye. Kòm Badjikan pa la ban m voye rele zonbi yo la. Ban m voye rele yo. Kot pitit mwen yo mesye kote yo kote yo. Bagay sa pa konn fèt nan lakou m deja non. Aah. Depi talè a map rele nou. Kibò nou fout te ye? Vrè fout kaka mesye. Poukò nou fout fèm. Ey! M pap tann 30 minit la midi tapan. Nou ay de yon timoun pote banm la. Anben, deplase. Deplase m di w, deplase. Depi maten m pa wè papa m gad jan m grangou lakou a sal mesye mesye depi maten m pa wè papa m gad jan m grangou oh Bondye mesye. Blije. Depi maten m pa wè papa m, e a de grangou m grangou non. Oh! Men ti bòy la yo te voye nou vin chèche an. Kote l ye la? Fontan nan lwen. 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 Mache, papa m voye chache w. Kot mache? Kot mache? Kot mache? Yo voye m chache w. bouda sa yo poko vin avè yo toujou. Genlè zonbi sa rebèl. Enben, yo pa ka pa vin avè non. Sa ye la. Tonnè, sa ye la? Bèl. Oh oh. Tonnè. Oh. Nene, wi, papa. Al depoze kote lòt yo ye pou mwen an. Kòm se kòb ti gason an bezwen, l ap jwenn kòb. Wi, papa. Deplase. Deplase. Ay mete yo menm kot ak lòt yo. Fè vit. Ti gason te di li te bezwen lajan. Kounye a l ap pral gen lajan. Kòm se lajan li bezwen, l ap pral gen lajan kounye a. M fin pran sa m te bezwen an. Kounye a l ap pral gen lajan. L ap pral gen lajan.